Gen de deklarasyon yon moun konn ap fè, franchman w ap poze tèt ou kesyon, ki kote moun sa a jwenn pwisans sa a? Alelouya gen Bondye. Bandi ak zam kidnape yon pastè andedan legliz, pastè manchèt. Ou sezi? Hey! Frè e sè byeneme sa ki pral pase? Pastè manchèt pral deplase an pèsòn, debake nan baz kidnapè yo e libere pastè a. Hum! E pou pastè a libere, gen 12 kidnapè ki pral mouri. Si se mwen menm k ap di w, ou p ap kwè. Men m pral fè w tande temwanyaj la e konnen kòman sa te pase. Bondye s on Bondye ki vivan wi frè e sè. Ou mèt rete la, m pral ba w videyo a talè konsa. Pawòl la pale! Hey! Dimitri Vorbe nan touye prezidan. Eni fout. Hey! Bon, ou te deja sou men w, paske depi lè ou te wè avoka Sogener a, se li menm ki vin mini jistis, ou te deja konprann tout bagay. Men si se mwen k ap di w, ou p ap kwè non. M pral fè w tande temwanyaj toujou. Bon, lè ou panse tout bagay fin pase, ou fin wè tout bagay sou tè sa, frè e sè byeneme, ou pral tonbe sou nouvèl sa. Oh oh, bandi ak zam arive kidnape yon mò yo ta pral antere. E lè yo fin kidnape mò a, yo egzije fanmi an prese prese pou l pot lajan vini, piske yo pa gen mòg, yo p ap ka kenbe mò a. Hum, m pral eksplike w ki kote sa pase e ki kantite kòb yo mande fanmi an. Kòm ti pwovèb kreyòl la di, malfini pa jwenn poul, li pran pay. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini, pandan m ap envite w rale chèz ou chita konfòtableman, Fouco Zanmi Enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a. Sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont, e kont sa ki se te, Bouda papa m fè venn venn. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se palmis. Ann pati krik krak pou nouvo kont ke nou genyen. Papa Bondye voye yon malèt asyèt fayans pou mwen. Ebyen, malèt la sot nan syèl, li tonbe, malèt la kraze, asyèt fayans yo ki anndan an pa kraze. Papa Bondye voye yon malèt asyèt fayans pou mwen. Li soti nan syèl, li tonbe sou latè. Malèt la kraze, tandiske asyèt fayans yo pa kraze. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini! Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w, Fouco. Jan ke m te anonse w, gen de deklarasyon yon moun ap fè, franchman, w ap poze tèt ou kesyon, ki kote ke li jwenn pwisans sa a? Nou raple nou dènyeman la, ebyen gen yon pastè nou tout konnen sou non pastè Manchèt, ebyen ki te di tout fidèl yo gade non, mache a manchèt nou vini legliz la, akoz kidnapè gade non t ap antre andedan legliz, kidnape moun, fizye moun. Li te menm ale pi lwen pou l di bib la, ebyen se priyè ke l gen ladan, men bib la pa ka pare katouch. Ebyen, si nou chak gen manchèt pa nou, jan Jezi di, vann rad sou nou, achte manchèt, achte epe nou. Konsa, lè ènmi an va frape pòt nou, la va jwenn ansanm avèk zo grann li. Ebyen, frè e sè byeneme, tout fidèl yo ta pral mache ansanm avèk manchèt yo, pa ti manchèt piti, manchèt long, manchèt mwatye long, epi manchèt byen file, epi sa w tande a, Tout frè yo, tout sè yo, tout timoun ta pral leve manchèt yo devan Letènèl, epi pastè a ta pral adrese priyè sa ansanm avèk Bondye pou l di, Beni manchèt la, dekwa lè m fon kout manchèt sou yon bandi pou kaka l gaye. Ebyen, frè e sè byeneme, èske ou te konnen andedan legliz pastè Manchèt, bandi a zam te arive kidnape yon pastè? Ebyen, sa ki pral pase, pastè Manchèt pral deplase an pèsòn, rantre an kontak ansanm avèk bann kidnapè yo, debake nan baz yo, e lè l rive l menm dòmi, pastè sa yo te kidnape a, li di bandi yo m vin chèche pastè a. E frè e sè byeneme, lè pastè a debake nan baz, li soti ansanm avèk pastè a, e non sèlman sa tou, 12 kidnapè pral tonbe. Si se mwen menm k ap di w, ou p ap kwè, men ann tande temwanyaj sa a avèk anpil atansyon. Bondye gran, alelouya glwa. Ann pati. Mwa pase a, nou fonse on nòt. Nou fonse on nòt. Lè nou di tout moun achte on manchèt. Se pa mwa pase a, non, nou pale de manchèt. N ap pale de manchèt la lontan. Kèk moun di se pè ti granmoun nan pè. Nou pa gen pou nou pè, non. Poukisa n di sa? Paske Bondye vin di nou, n'ayez pas peur. M p ap pale pou tout moun, m ap di w mwen menm s on nonm ki poko janm pè anyen. E se paske m te kapab pè ki fè l di mwen, pa pè. Lè Jezi di disip yo, que votre cœur ne se trouble point, se paske yo kapab twouble. Lè yon moun di se pè m pè, wi m pè. Epi, sa k gen ankò? M pè, m achte yon manchèt. Nan istwa mwen, gen yon pastè nan legliz la, bandi kidnapè kidnape l. Se yon moun li ki fè kidnape l. Yo pran l y al avè l. M pran nouvèl la. Ou pral wè èske mwen menm m ka pè. Paske sa m ap di w la, pèsonn poko fè l. Okenn pastè p ap oze fè sa, menm si w tande y ap kakaye. Lè m tande nouvèl la, ou konn sa m fè? Pa t genyen anpil tan depi nou te inogire tanp nou a Jakè. E m sonje nan inogirasyon an, mwen di, Senyè, nou beni tanp sa a pou ke chak fwa yon sen genyen yon pwoblèm, pou chak fwa m gen yon pwoblèm, lè m antre nan tanp sa a e m priye w pou egzose mwen. Epi, lè yo pot nouvèl la ban mwen, yo kidnape pastè Pierre Baptiste. Jodi a, n ka tande, on fwa pa ane, lapolis delivre on moun nan kidnaping. Mwen antre nan tanp la. M di, Senyè, yo kidnape on pastè. M pa sèlman vle pastè a libere sen e sòf, non. M vle w libere moun sa yo ke m konn di yo mèt vini, anyen p ap rive yo a. E m vle w fè sa spektakilèman. Lè m soti nan tanp la, m fin priye, m te nan lakou Jakè, pastè Léger te la, gen kèk lòt frè ki te la, m pa sonje kiyès yo te ye. Mwen di, m pral chèche pastè Pyè. Yon bagay ki fè m santi, youn nan bagay ki fè m santi m se pastè jou sa a. M santi m se pastè lè m di m pral chèche pastè Pyè, m jwenn yon seri de jenn gason ki di m yo pral avè m. O o! M pa fin konnen tout sa yo te konprann, men yo konn sa sa ye bandi ki kidnape yon pastè. Te gen nou 8 ki pran wout la. Nou pati, si m di w m konn ki bò m ta prale, se manti. Nou 8 pati. M pa sonje kòman m te fè gen nimewo kidnapè a. M pa sonje si se nan demann de ranson l t ap fè a m gen nimewo a. M rele li, m di l m ap vini. Li di m oke, l ap tann mwen. Li di mwen fò m mete kat sou telefòn li pou l ka rete an kontak avè m. Li oke. M achte kat, m met sou telefòn li, epi m prale. Nou uit pati. Konnen gang yo gen ramifikasyon. Yo gon baz la, yo gon ti baz la, yon ti baz la. N al ateri nan youn nan ti baz kidnaping nan ki tou kole avèk minustah. Se yon blòk de beton ki separe nou avèk minustah. Lè n ap pase antre, minustah poze nou kesyon, est-ce que tout va bien? Nou di wi, tout va bien. Tout va bien. Epi nou rantre anndan. Bandi yo vin rankontre nou. Yo mennen nou anndan. Yo pa di nou bonjou. Nou pa mande yo kòman yo ye. Yo fouye nou. Yo pran tout sa n te gen sou nou. Epi yo kòmanse ap menase nou. Yo di nou, ou wè isi a, lè yon moun vini isi a, se antre pa sòti. Yo te trè menasan. Yo chwazi pou voye sis nan nou tounen lakay. Yo di n pa bezwen tout moun sa yo. Li te vè 5 è, nou te antre anndan vè 10 è, te vè 5 è, gran chèf la vini, epi l vin pale avèk nou. Men m te santi lè sa, m gon pwisans sou mwen. Yon pwisans pou m pale avèk gran chèf la. Epi m di l, bon, misye di m ki pwoblèm ou gen? M di, bon, se yon pastè m genyen ki rele tèl jan, tèl jan, yo kidnape l yè, alò m vin chache l. Gen moun ki panse se sèlman yon bout manchèt m genyen, pwisans ki t avè m nan fè bandi a gade m e l bese tèt li. Mwen di chèf la, m vin chèche pastè a. Li fon gade mwen epi l bese tèt li. Lè l leve tèt li, l poze m yon kesyon. Kouman w di pastè a rele? Di l rele Pierre Baptiste. Dezyèm kesyon l poze m, ki lè l te ye lè yo te kidnape l la? M di se tèl lè l te ye. Di m ki bò yo te kidnape l la? M di se tèl kote, tèl kote yo te kidnape l. Li fè yon ti reflechi, epi l di mwen, m ta voye w ale wi kounye a, men li twò ta. Sòlda l yo gentan kidnape m lontan wi. Li di m, m ta voye w ale wi, m pa vle lè w sot la pou yon lòt moun fè yon malè rive w. Lè msye a fin di m sa, m gentan kòmanse soulaje. Men nan kè m, m ap di, kòman? Sa l vle di pa la? Demen si Dye ve, m ap voye pastè a ba w. Tou senp, jan w wè m di w la. M di, mèsi kòmandan. Tou senp, jan w wè m di w la. Nou dòmi ka bandi a jou sa a. Gon pakèt jèn gason, 10 an, 15 an, 17 an, 18 an ki la, avèk de gwo zam nan men yo, k ap brake zam sou nou. Au moment de la durée, m t ap murmure yon ti priyè nan kè m bay Bondye. Gon jèn gason ki ka gen 10 ou 11 an, oplis li ka gen 12 an, ki pran yon bout tiyo ki gen yon koub ladan l. Nou konnen koub tiyo yo di, yon koub 2 pous, li frape l nan tèt mwen, li di m, sa w ap di konsa, isi a se antre pa sòti. An, w ap di priyè, ou p ap disparèt la. Pou li, li konnen m ap fè enkantasyon pou m disparèt. Men lè sa a, m santi m gwo konsa, m wo konsa. M pa sonje si se aswè ou demen maten, gen kèk nan kidnapè yo ki vin la. Yo di mwen, m remake w se yon moun Bondye, priye pou mwen pou m soti kote m ye a. Si gon pastè sa te rive w, fè m konnen, pou t al chèche yon moun yo kidnape pou ou. Epi pou kidnapè a t ap mande w fè l gras. Demen maten, m pa janm rewè chèf la ankò pou jis jodi a. Demen maten, gen yon sòlda ki rele yon moto, yo peye moto a pou al lage nou deyò a, yo lage nou nan kafou avi, yo mande kote nou vle ale, yo mennen nou, mete nou nan kafou aviyasyon. Yo ba nou 20 dola pou n pran taksi pou n al lakay nou. Chèzanmi, nou al lakay nou, kè poze, se pastè a n te al chèche, bandi a di l ap voye l ba nou. Sa pou nou te konprann. Ant 11 è e midi, pastè a vin jwenn nou. Bon, nou te oblije sere pastè a paske l te tounen yon lamayòt, tèlman moun ap vin wè l pou wè si se vre l lage. Menm moun ki te fè kidnape l la vin wè èske se vre. Men sa k pi bèl nan tout istwa la, ou wè jou swa mwen menm, m te anndan men kidnapè yo avèk pastè Roudy, gen 12 moun ki mouri pou pastè a ka libere a. 12 moun mouri. Si yon bandi fwote ak legliz de Jésus Christ Full Gospel, se pa ak yon manchèt sèlman l ka rankontre. Kote pastè a te ye a, se kote yo manje moun. Lè pastè a vini, l ap rakonte nou kòman yo koupe ponyèt yon polisye devan l ak yon kout manchèt e yo souse san an. E se sa yo te di yo pral fè l tou. Quand L'Éternel approuve les voies d'un homme, il dispose favorablement à son égard même ses ennemis. Gen yon ekip bandi ki debake kot pastè a te kidnape a, yo tiye 12 moun, yo pran pastè a y al sere l yon lòt kote. Demen maten yo voye l ban mwen. Pa di béni soit l'Éternel. Kote y al sere pastè a, se yon sak plen zam yo mete anba tèt li kòm zòrye. Alò, m di w sa pou w ka konnen, se pa pè m te pè k te fè m di w pote manchèt la, se yon sipleman manchèt la ye. Se yon ti dlo sikre, se yon kenbe sa a nan men w. Pisans k ap mache ak nou an kapab ale nan yon baz kidnapè e l soti a yon kidnape. Toi seul est saint, Seigneur, toi seul est saint, toi seul est saint, Seigneur. Toi seul est saint, Seigneur, toi seul est saint, toi seul est saint, Seigneur. Alelouya gen Bondye, non gen Bondye frè e sè byeneme. Gen de mirak Bondye opere nan vi w, gen de temwanyaj w ap tande, ou pa gen pou dekouraje. Ranmase fòs ou, fè Bondye konfyans, epi ou va wè kòman l ap aji. Frè e sè byeneme, kite priyè an pran kantik. Gon razè deyò a k pa piti menm pandan fen dane sa. Tout kote w frape, ou pa ka jwenn. Kèt mesye. M pral mande le Senyè yon ti kòb prete wi. Petèt yon 10 milyon. Bon. M pral mande l yon ti kòb prete paske si latè se pou li, m pa gen kote m pral kouri kache. M pa ka vòlè kòb la. M pral mande yon ti kòb prete paske bagay yo tris, bagay yo rèd, donk sèl moun m ka kontakte se sèl Bondye nan syèl la, nèspa? Ensolit nou pou jounen jodi a, frè e sè byeneme, bon, kòm ou konnen nan mwa desanm, tout moun ap tcheke, tout moun ap ranma, tout moun ap tchway pou wè kòman yo te kapab jwenn yon ti bagay pou fè kay la bèl, pou fè kò a bèl, etsetera. O, o! Demwazèl sa a, m pral moutre nou ti videyo a, demwazèl la, gade non, l ap byen frape ann Ayiti, bèl ti fanm, epi pandan l sou Facebook, epi sa w tande a, li pral tonbe sou mo dyaspora. Dyaspora envite li di men ki kote li pral rankontre ansanm ak li, epi dyaspora kòmanse voye ti mwayen ba li, ou wè sa m di w la. Frè e sè byeneme, jou rankont lan, men sa k pase. Ann swiv. Non, pok pou kisa w kouri a? Non, pa bezwen kouri. Sa l genyen ki fè l kouri a, frè e sè? Ki sa k pase ki fè l kouri a? Non, monchè, ou pa ka kouri, ma chérie. Pou ret la ou manje la. Eyy! Oh! Letènèl papa! E bouch la ki enteresan. Oh la vache! Alelouya gen Bondye! Bagay yo pa piti menm non pa bor isit frè e sè. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, ebyen lè w panse w fin wè tout bagay nan peyi Dayiti, epi nouvèl sa pral rive jwenn ou, ou wè bagay yo pi konplike pase sa w ap imajine. Frè e sè byeneme, gang ak zam kidnape yon kadav. Kadav sa a ki t ap soti Gwo Mòn pou rantre nan vil Pòdepè, ebyen lè yo rive nan mwatye wout, sa w tande a, gon gwoup gang ki nan Gwo Mòn k ap opere, pral kanpe kòbe a. Kanpe yo kanpe kòbya, yo pa ka pran ni moun k ap kondi kòbya ansanm avèk kadav la, yo chwazi pran mò a. Men mò a sanble l te gen bon jan fanmi, fanmi ki solid, fanmi ki djanm. Ebyen frè e sè byeneme, kidnape yo kidnape mò sa, bon, pou moun al kidnape yon mò, frè e sè. Bagay la tris, bagay la rèd. Paske, mesye yo santi, lè yo kidnape yon moun ki vivan, yo konn fè 15, 22 jou nan men yo, yo ap depanse bay moun nan manje. Tankou dènyeman la, sa ki pase, yo kidnape yon moun, kidnapè a soti, l al achte manje pou moun yo kidnape a, lè l rive deyò a, yo kidnape kidnapè a tou. Èske n konprann zen sa, frè e sè? Ebyen, sa ki pral pase, kidnapè yo vin avèk yon nouvo estrateji, yo kidnape mò kounya. Paske, lè w kidnape mò a, fanmi mò a ap degaje l prese prese pou l pote ti lajan vini, dekwa pou l kapab libere moun nan byen fasil, byen vit, li p ap fè anpil tan, piske li tou deja pale fanmi mò a, li pa gen mòg pou l mete l glase, li p ap ka kenbe l pou anpil tan pou. Ebyen, frè e sè byeneme, kidnapè sa yo k mande yon total de 50 000 dola ameriken anviwon pou ke yo kapab libere mò a. Mwen fanmi mò a, m t ap tou kite l nan men, m t ap di fè sa n vle, si n vle manje l, manje l. Degaje nou lè mò ne sav rien, m pa ka pral chante yon tèman, epi pou yon ekip nèg pran mò a, yo kenbe l nan men yo ap fè moun chantaj. Bon, donk nou kapab konprann pa bò isit frè e sè byeneme, menm si w mouri, ou pa ka repoze an pè vre, ou pa ka ale an pè vre. Menm si w mouri ou gen pwoblèm wi, y ap fè chantaj a kadav ou toujou. Antouka, pa bò isit frè e sè byeneme, pa gen anyen ki enposib. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Ala traka pou lave kay tè papa. Sa k ta di bagay sa? Dimitri ta nan touye prezidan Jovenel Moïse. Dimitri vòb wi. Bon, kòm etan done, depi lè ke premye minis Ariel Henry monte, gon seri de chanjman k ap fèt, gon seri de pyon k ap deplase, tout moun wè kòman nèg yo konplote pou yo touye prezidan. E Jovenel Moïse ki mouri an frè e sè, nou kapab di, prèske tout moun ki gen gwo mwayen nan peyi a, k ap vòlò nan leta a, k ap toupizi peyi a, se yo menm ki patisipe nan touye prezidan, paske si w pran sa, w ap pran sa, si w pran sa, w ap pran sa. Alafen, èske w ka mete tout moun ki gen gwo lajan nan peyi a nan prizon? Non! Donk yo konn kòman yo te monte konplo a. E dènyeman la, nou kapab tande jounalis la ki t ap eksplike, yo voye 3 lèt bay direktè konpayi telefòn nan, ebyen li boude envitasyon yo, li pa met pye. Ebyen, jij la menm te fè anons, l ap gen pou l debake pou l al pran ti konpè sa. Nan peyi serye, frè e sè byeneme, jij mande w eksplikasyon, w ap fè chantaj, w ap boude. Lè konsa, gade non, Leta gentan sezi biznis ou a lontan. Ou gentan anba kòd ou nan prizon. Men kòm etan done pa bò isit se savann, sa w pa t espere a, sa w pa t panse a, se li menm k ap rive. Donk, depi lè nou te wè Ariel Henry mete avoka Sogener antanke ministre de la justice, nou te deja konnen kijan sa pral pase. Ann tande yon jounalis ki t ap bay plis detay sou koze sa a. Le dossier de Jovenel Moïse, c'est comme si c'est un dossier qui est déjà enfoui parmi d'autres dossiers, dans des tiroirs, dans les tiroirs des oubliettes. Se kòmsi jij Orélien ki la a se yon jij k ap fè le tan pase, li fè des auditions se jis pou la galerie. Men li klè ke jodi an, le peyi e menm, madam, mesye, le monde entier, paske les pays d'Afrique, les pays d'Afrique jodi a, y ap poze menm kesyon ke Ayiti ap poze la a. Kote ankèt sou prezidan, sou asasina prezidan Jovenel Moïse la? E tout peyi a deja gentan dakò ke efektivman se yon dosye ke n bliye, se yon dosye nou pral bliye paske p ap janm gen jistis pou le prezidan Jovenel Moïse. Nou konn sa ki pi di a? M ap di n sa ki pi di a. Sa ki pi di a se ke jodi a w ap wè le comportement de ce gouvernement. Et nous l'avions dit, le remaniement du cabinet ministériel, kisa l vin bay? Li vin bay yon chanjman de certaines têtes au niveau de certains ministères. E lè yo nonmen le ministre de la justice comme monsieur Bertho, Maître Bertho, ou wè sa k te soti sou Bertho, yo di w ke Bertho se Le ministre de Sogener, se yon moun avoka Sogener, avoka lèvòb. E de fèt, premyè aksyon Bertho poze, kès ou wè sa l fè? Li kase tout mezi, tout desizyon. Pandan ke nan moman an, lè Annik monte, lè Annik monte, ok, yo te gentan idantifye l kòm avoka Sogener. E de fèt, se pandan l minis lan ke jijman kase. Epi madanm mesye gade. Sa dwòl wi. Sa dwòl. Madanm mesye. E sa ki pi di a wi. E sa ki pi di a. Jodi a m ap gade mwen menm avèk ki figi Dimitri Vorbe pral antre nan peyi a. Epi l ap gade moun nan je konsa. Oh. Ou mande a ki figi? A ki figi? Ah ouais, donk. L ap antre nan peyi l? Ayisyen l ye. Li gen paspò ayisyen. Non, okontrè, bon, non. Non, e a ki figi ou di a wi? A ki figi? Oh, bon, nèg la deja anonse ke l ap antre. L anonse, l anonse wi. Se, non. Donk sa di ke, ekoute madanm mesye, bagay la twò klè. Bagay la twò klè nan peyi a. Bagay la twò klè nan peyi a. Klè, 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 klè. E sa ap rete lontan nan listwa de se peyi. Bagay la twò klè, klè, klè nan peyi a. Li twò klè, ou pa bezwen al lekòl pou konprann sa. Ou pa bezwen konprann dwa mete yon tretman nan dlo sal pou konnen ke dlo sa menm si w met tretman li p ap pwòp. Li twò klè nan peyi a. E 5 mwa aprè, regardez le comportement de ces autorités, madame, monsieur, dans ce pays. Se pa yon kesyon de defann Jovenel Moïse oubyen defann la famille Jovenel Moïse. Men jodi a, ekoute, nou gen yon peyi kote ke nou gen yon jenerasyon k ap monte. E quelle leçon doit-on tirer de cet assassinat? Nou montre l trè klè wi la. Se ke se yon nèg, se ti nèg nou ye, gen de bagay ou pa ka fè nan peyi sa. Gen de dwa ou pa gen dwa gen nan peyi a. Bay tèt ou klòch. Se pa lòt bagay non. Ki leson l ye? Ki leson l ye aprè 5 mwa d'assassinat de président? Ki leson l ye aprè 5 mwa? Epi tout moun vag, tout moun ap gade. Men ekoute madanm mesye, kesyon moralite, kesyon moralite bagay sa nou kite bagay sa lontan nan peyi a. Kesyon moralite, kesyon sanwont. Kesyon sanwont bagay sa moun kitel nan peyi a, kit nèg la te gen etikèt vòlè, kriminèl, dilè dwòg, sa pa dil anyen, epi tout moun ap gadel nan je, e nap gade tout moun nan je. Son peyi pratikman nou fini a peyi sa. E je l'ai souvent dit à l'émission Matin Débat, Jovenel Moïse mouri, nou poko konnen jodi a ki konsekans sa ka gen sou peyi a. Paske pa bliye madanm mesye c'est un président qui a été assassiné. Un président qui a été assassiné madanm mesye. E tout nèg ki te nan batay fas a Jovenel Moïse yo, ki te bat bravo sur leur compte Twitter, yo te voye mesaj, tout moun te konprann. Ou imajine w ke Don Kato, nan yon entèvansyon nan radyo l, di w ke se dènye 18 novanm Jovenel Moïse ap pase, e de fèt, se dènye 18 novanm li pase vre. Yo plen bouda misye. Konprann byen madanm mesye. Kilè misye te di sa? Ane dènyè? Ane dènyè. Ane dènyè. Wi. Men se te nan kad batay 7 fevriye 2021. Se ke l di ke se dènye 18 novanm Jovenel Moïse ap pase, e de fèt, se dènye 18 novanm ke l pase vre. E li pote a ekivòk. Eske, non, tann mwen. Eske se pa, eske se pat nan entansyon ke 7 fevriye, nan kad 7 fevriye, nan kad 7 fevriye. Li ka de bagay. Li ka de bagay ke, paske nèg yo t ap konplote, pa bliye non, nèg yo t ap konplote pou yo touye Jovenel Moïse. Yo t ap konplote pou yo asasine Jovenel Moïse, yo t ap konplote pou fèmen misye, pou arete misye, egzile l. E nan, a di gen de posibilite. Swa ke yo te konnen egzakteman ke ki bò yo pral avè l, paske, paske la kesyon de Petit Bois, la kesyon de Petit Bois a ete byen planifye. Li te planifye nan tout nivo, tout moun wè. Le coup d'État du 7 février 2021. Wi, li te planifye. E se sa ke m di Jovenel Moïse son salòp. Alò, pandan n ap, Son salòp. E sa fè l nan sitiyasyon sa jodi a la. Wi, e sa ke l anba tè a. Mwen menm m te di isi a, sa pa on koudeta. Tout eksplikasyon m te di, pa on koudeta, paske gon grenn moun nan koudeta a, Se li menm ki mèt tout bagay. E jodi a prezidan asasine ou wè ki wòl li jwe. Konprann sa m vle di w? Lè sa m ap fè deba ak Louko. Eksplike tout bagay m di sa pa yon koudeta. Pa ka gon moun ki responsab sekirite prezidan an nan palè nasyonal, se li menm ki pou al chèche moun pou mennen nan palè nasyonal nan machin li, se li ki pou fè tout bagay. Sa pa yon koudeta. Lè w ap pale de Vladimir, Vladimir, Dimitri. Dimitri Vorbe. Dimitri Herard. Se lè sa m te di nou kon sa pa yon koudeta. Se klè. Alò, mwen menm, pandan n ap eseye fè jimnastik sou deklarasyon Edwin Kato an, kite m raple nou sèl ti bagay. Arnel Belizaire, li arete, mete nan prizon paske l te di. N ap kòmanse mete barikad tèl kote, tèl kote. Lè n rive tèl kote, n ap sote komisarya a. Lè n kite komisarya a, n ap sote lise sesi. E sa koute l 2 zan de prizon. 2 zan de prizon. Ou fin pale wi, José Lexidor. Lè di madanm mesye, kòm mwen di n, kòm mwen di n, je m la pou m gade. Yo ka touye m demen maten. Men m pa gen pwoblèm. Ah, yo pa kapab. Ape la, monchè. Yo ka touye m demen maten. Men listwa ap retni ke. Jovenel te di sa, wi. Sa w di a la, wi. Nòmalman. Ok? Listwa ap retni ke Asasina sa a, l ap fè tach duil dan listwa. E se pa yon bagay k ap pase konsa. Nou mèt kwè m. Se vre ke ka gen anpil, anpil, anpil estrateji, kòmsi gen anpil manèv k ap fèt, oke, pou yo bwouye dè pis. Se vre. Men pa bliye, oke, listwa, l ap fè tach duil dan listwa Dayiti. Quelle leçon tirer de cet assassinat? Mwen menm li klè. Nou te di l, premyè emisyon nou te fè aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la, nou te di l sou tab Maten Deba wi. Nou te di l wi. Se te yon batay de rasis. Se te yon batay de ti nèg nwa avèk ti nèg òm de koulè li ye wi. Se yon batay de kiyès ki gen dwa gen pouvwa nan peyi a, kiyès ki pa gen dwa pouvwa nan peyi a, gen pouvwa nan peyi a wi. Ok? Donk se, an fèt, c'est une leçon qu'il faudrait donner à ce groupe d'hommes pou fè yo konnen ke yo pa gen dwa gen pouvwa nan peyi a, e lè yo gen pouvwa nan peyi a, men kijan pou yo konpòte yo. Wi. E sa l ye wi, madam, mesye. Se mete yo mete yo la pou jere pou yo. Men m te di wi, m te di nan tout ap Maten Deba. Nou pa ta imajine ki sèvis ke nou rann peyi a an asasinant le prezidan Jovenel Moïse. Vous avez rendu service à ce pays. Paske si Ayiti pral chanje, Ayiti ap chanje a pati de cet assassinat. E nou pa ka chanje peyi a nou menm. Nou pa ka chanje peyi a nou menm. Non. Non, èske yo te bezwen chanje l tou? Nou pa ka chanje peyi a. Se paske jisteman, yo pa ka chanje peyi a ki fè ke peyi a nan eta sa, paske chak fwa ke peyi a nan eta sa, tout tan peyi a nan eta sa, nan finanse bandi avèk zam, nan finanse bandi, ok, avèk minisyon, nan kreye de kidnapin nan peyi a, epi jodi a, ou wè ke yo konfòtab. Men Ayiti pap janm kapab rete konsa. Ou mèt kwè m, Ayiti pap janm ka rete konsa. Gon lè k ap rive, se ou k ap kouri bay peyi a. Gon lè k ap rive, se ou k ap kouri bay peyi, bay peyi a. Paske jodi a, madanm, mesye, pèp ayisyen an, je l pa kale, men je l gen pou l kale kanmenm yon jou. E jodi a, gen de nèg m ba yo defi. Al desann nan geto a. Menm si w te gen tout kalite lajan nan pòch ou. Gen de nèg m ba yo defi al desann nan geto a. Gen de nèg m ba yo defi al nan kèk depatman nan peyi a. M ba yo defi. E mwen ki Louko Desi k ap pale avè n. M ba nou defi. Yo pa kapab. Kèlkeswa kantite lajan n te ka genyen an. E jodi a, nou gen dwa panse pèp sa se yon pèp pou soufrans pèp sa konnen, pou mizè pèp sa pase. Nou gen dwa panse konn a yon 1000 goud ka chanje tèt li ankò. Nou gen dwa konprann ke 1000 goud ka chanje tèt pèp la. Ebyen jodi a se yon batay de konviksyon li ye. E lanmò Jovenel Moïse la, asasina Jovenel Moïse la vin ankò bay pèp sa plis konviksyon. Paske gen anpil nan nou ki te mete l nan erè. Yo te vin la wi sou tab Maten Deba. Yo te vin la sou tab Maten Deba. Ok? Lè m te pran yo soti yo nan geto a, m fè yo monte Petyonvil a pye. Yo di yo te regrèt, yo te nan batay. Ok, pou voye Jovenel Moïse ale. La sou tab la la. Al tande emisyon pou nou wè. Yo regrèt sa jodi a. Yo regrèt, wi. Ok? 5 mwa aprè, gade sa k ap pase yon peyi. Ok? Yon jistis. Yon ankèt ki pa abouti aprè asasina yon prezidan, e pa sèlman Jovenel Moïse ki wont. E pa sèlman la fanmi Moïse ki wont, madanm, mesye. Se tout peyi a ki wont. Paske kèlkeswa kote w pase la sou latè, premye kesyon chofè taksi a poze w, What happened to your president? Sa k pase prezidan w lan? Sa k pase konsa an Ayiti? Sa k pase prezidan w lan? Se pa sèlman, ok, la fanmi Moïse, moun ki nan politik avèk li ki wont, se tout peyi a ki wont. Jodi a m p ap ba nou manti, kòm se yon peyi, ok, lawont, ok, pa fè moun anyen ankò. Kòm se yon peyi la malonètete pa di moun anyen ankò. Kòm se yon peyi jodi a, lè yo mete yon dosye de kriminèl sou do w, se bravo yo bat pou ou. Ok? Lè yo mete yon dosye de kidnapè sou do w, se bravo yo bat pou ou. Donk sa vle di ke yo ba w pwomosyon menm. Yo ba w pwomosyon menm. Sa vle di ke nou fèk kare pou nou rete kote nou ye a, men m p ap ban nou manti, Ayiti ap chanje kanmenm. Antouka, frè e sè byeneme, m pa kache di nou, kadav Jovenel Moïse gen pou l fè pa bò isit wi. Non, li gen pou l fè. Paske franchman, jan nèg yo fè konplo pou touye Jovenel la, yo gaspiye malere a konsa. E pou wè kounya, pou asasen yo ap mache sou moun, lib e libè. Pou asasen yo ap taye banda jan yo vle nan la repiblik. Bagay yo difisil. Byenvini nan Ayiti la repiblik dè koken, sof vòlò k ap rete. Frè se sè byeneme, èske w konnen Pyè Esperans se pi gwo chenpanze k genyen nan la repiblik? Oh non. Ou kapab swiv a chak moun li konnen trè byen lajistis p ap ka mete lapat sou yo, li kòmanse, li kòmanse pale, l pale, l pale, l pale de moun sa l pete tankou pèt pèt mayi. Tankou dènyeman la, nan divès entèvansyon l fè sou radyo, ou wè l ap eksplike, l di w konsa, Samy Handal se youn nan moun, gade non, ki enplike fon nan touye prezidan. Paske l konnen, kote Samy Handal ye a, yo p ap ka depoze lapat sou li. Men kou Claude Joseph ansanm avèk dcpj fè mannèv fè mannèv, yo mete misye anba kòd jis nan peyi Turquie, w ap wè l pa pale de sa. Ou te tande l t ap pale de Badio, l pale de Badio, l pale de Badio. Kou nouvèl la gaye bouw, Badio nan primati, Badio gade non l Petyonvil nan makèt ap achte etsetera, degize, met chapo, met bab, tout bagay sa yo frèzesè, li pa pale de li ankò. Ou janm te tande l pale de John Joel Joseph, se paske l te la. Ebyen frèzesè byeneme, le chimpanzé de la République pral deklare, ebyen John Joel Joseph arive kite peyi Dayiti gras ak kouvèti Ariel Henry, phtk, ansanm avèk nouvo sekretè palè nasyonal la, Josué Pierre Louis. Le kadejakè, frèzesè byeneme. Nou kapab konprann, pa gen anyen ki enposib pa bò isit. Poukisa tout tann dat sa a, li pa di ki kote l te ye? Poukisa tout tan sa a, lè l te la, l pa t janm konn pale de li? Men kouman fè se kou yo fè l kite peyi a? Kou lòt asasen parèy li yo, kadejakè parèy li yo, fè l kite peyi lè sa l kòmanse pale. Donk, lè m di nou pa bò isit, se la repiblik dè koken, sof vòlò k ap rete a, nou dwe panse se blag. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl epi n ap rantre nan Ayiti peyi espesyal. Bagay la tèlman konplike. Pandan Leta ayisyen, donk, ap monte gaz, ap di w wi, se lajan sa ki pral fè lopital, ki pral achte materyèl pou lapolis, ki pral fè lekòl, etsetera. Ebyen, moun k ap soti nan gran sid, frè e sè byeneme, nan gwo difikilte pou yo kapab rantre Pòtoprens. Bagay la konplike. Ebyen, lè yo rive Kafou Bizoton, Ebyen sa ki pral pase, moun sa yo pral antre nan baz la marine nan pou yo pran bato, tande byen wi, pou yo pran bato pou yo pase pou yo vin tonbe Pòtoprens. Epi nan aprè midi pou yo fè menm mouvman an, pran bato ankò al desann nan baz la marine nan, epi sa w tande a pou yo pran machin pou yo rantre lakay yo ankò. Men nan ki sitiyasyon moun ap viv, bon si se mwen kap diw ou ka pa kwè men ann gade ti videyo sa ansanm. Adje lavi sa o! Men moun, men kòman moun ki onèt nan peyi ap viv. Sitiyasyon an konplike. Donk li pa etonan lòt semèn ou tande bandi travèse kidnape yon bato. Li pa etonan non frèzesè. Paske ou gen lapolis, ou gen a init a goch, ou gen init a dwat, ou pa konn pou kisa yo la. Ou gon leta sèlman vòlò l pwòp. Ou non peyi, tout moun ki fè zak malonèt, gade w gade, ou wè grad yo pi monte. Ebyen, prefere tout moun fè zak nan peyi a? Prefere tout moun fè zak frèzesè. Moun nan ap fè kadejak sou fanm, se gade w gade w wè l sekretè. Moun nan te nan detounen lajan leta, se gade w gade w wè l minis lajistis. Se gade w gade w wè l minis enteryè. Moun nan te nan vòlò dèlko nan peyi a, se gade w gade w wè l ap planifye pou peyi a. Bon, se li menm k ap planifye, kounye a l pral koupe rache, se kounye a l pral vòlè. Adje lavi sa oo! Hum! Pwoblèm peyi Dayiti pa piti non frèzesè. Men, kòm etandone nou konnen, gon Bondye pou malere yo, jan l di nan Sòm 113, De la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent, pour faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Nou pa gen pou n dekouraje, nou pa gen pou n dezespere. Ann rete fèm, ann kontinye batay, paske mechan an, menm si w tande l ap bay payèt, l ap vole, l ap ponpe, men pa okipe w. Nan yon ti tan ki tou kout, w ap sezi wè li tonbe. W ap sezi wè gon lavalas ki pase e ki pote l ale. Antouka, Ayiti dictature, c'est la perle des Antilles, Ayiti demokrasi, c'est la république des coquins. Sof vòlò k ap rete, qui vivra verra, mais qui mourra kakara. N ap fè plas a Vwadlamerik pou rès enfòmasyon nasyonal ak entènasyonal yo. Randevou kase nan yon ti tan ki pa two long. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Ici Jacquelin Belizaire depuis Studio 18 La Voix de l'Amérique nan Washington. Se yon plezi yon lòt fwa ankò pou n ansanm nan gran tit yo tou. Fò n siyale ke demen k ap 9 e vandredi 10 ap genyen yon gwo somè virtyèl sou demokrasi e nou wè yonn nan gwo moun ki ka, gwo pèsonalite ki ka atire atansyon nou, se Juan Guaido k ap la, ki se, daprè nòt nou resevwa de Depatman Deta, se prezidan pa enterim peyi Venezyela. Epi n ap antre nan aktyalite a konsènan peyi Dayiti, enben reyaksyon kontinye ap tonbe aprè ke gouvènman an pran desizyon pou l monte pri kabiran malgre otorite yo presize ke yo pran desizyon an ak plizyè sektè konsène ki konsène pa kesyon gaz la. Minis komès ak endistri a Ricardy, Ricardin pito Saint Jean ap pote presizyon sou nouvo pri yo. Malerezman, yon pwoblèm teknik anpeche ke nou ba w pri gaz la ki gen anpil modifikasyon ladan l. Otorite yo fè ke konnen ke, enben, sibvansyon an, kounye a yo retire sibvansyon an oubyen yo fè ajisteman daprè sa otorite yo di, yon fason pou leta, paske leta pèdi twòp kòb, e yo di avèk kòb sibvansyon sa, yo pral itilize l pou bati lekòl, bati lopital e patisipe ankò nan lòt pwojè sosyal nan peyi a. Sepandan, doktè Schiller Ludor li menm li di li pa dakò avèk desizyon gouvènman an, paske se sèl sibvansyon ke leta bay. Ann tande doktè Schiller Ludor. Le docteur Schiller Ludor s'oppose, s'oppose à toute augmentation du prix du carburant. Parce que c'est la seule subvention que yo fè pèp la kado. Et n'oubliez pas que c'est un produit transversal. Lè w ogmante l, tout bagay pral monte nan kò pèp la ki deja pa ka manje, pa ka bwè, pa ka peye transpò piblik. Je m'oppose! Ou konn sa k fè m mal? Se devan nèg opozisyon yo ki te fè tout sa Ariel di l pral ogmante pri gaz la. Ils n'ont pas pipé mot. Ils n'ont pipé mot, ils n'ont rien dit. Parce que tout simplement, c'est la tranche de gâteau qui les intéresse. Sauf pour conclure, pour vous dire, pwoblèm anpil moun nan opozisyon an pa t sistèm, se te Jovenel. Se te au pour que je m'y mette. Jovenel pa la, tout estrikti leta Jovenel la rete, men yo pa gen pwoblèm. Donk se te doktè Schiller Louidor ki li menm li di li pa dakò avèk desizyon ke gouvènman Ariel Henry a pran. Donk sa pwovoke anpil reyaksyon e korespondan nan Pòtoprens Renan Toussaint ap vini ankò avèk lòt reyaksyon aprè ke gouvènman an pran desizyon yè swa pou l ogmante pri gaz la. Transpò yo, yo p ap ajiste. Si w vle, n ap gade e griy de pri ki an aplikasyon an, l ap toujou rete an aplikasyon. E sur gazòl lan, etan done ke Leta an konsètasyon avèk diferant pati prenant, patikilyèman lè sendika, pou yon sibvansyon sible, paske nou konnen genyen dè transpòtè, dè konpayi transpòtè ki itilize gazòl lan. Donk, Leta an konsètasyon pou l ba yo sibvansyon sible. Donk, pa rapò a sibvansyon sible sa a Leta pral bay la, donk nou gade, nou konsève jiska mentnan menm tarif ki te an vigè la. Minis afè sosyal ak travay lan Pierre Rico Odney ki di malgre pri pwodui petwolye yo ap ogmante sou mache nasyonal lan apati vandredi 10 desanm 2021 an, pri sikui transpò an komen yo pap sibi okenn ogmantasyon lefèt ke tou, daprè sa l di, gouvènman l lan pral sibvansyone konpayi bis ki boule dizèl yo. Kòman sendika transpò an komen yo wè demach sa a, sendikalis Maxo Sanosier ki se youn nan responsab fòs sendikal pou sove Ayiti, FOSA, kwè te dwe gen yon ajisteman pa rapò ak pri sikui yo. Ann Ayiti, se sektè transpò la ki toujou mete a dispozisyon sibvansyon pou Leta paske Leta pa janm genyen yon minimòm desans pou l fikse pri kous machin yo, avèk rezon nòmal di fèt ke sektè transpò ayisyen an pa janm regile ditou, pa janm gen okenn ògàn regilatè ki regile sistèm transpò la nan peyi Dayiti. Bò kote pa l, prezidan Asosyasyon nasyonal pwopriyetè estasyon sèvis yo, Anapwòs, Marc André Deriphonse, di l ap tann Leta ayisyen voye dokiman ki gen rapò ak maj pwofi yo konsènan monte kabiran an. Pandansetan, ekonomis Kesner Pharel ki t ap analize demach sa a di se yon estrateji k ap pèmèt Leta ayisyen fè plis lajan, men sa pral ogmante kou lavi a ann Ayiti. Ogmante, transpò la pral ogmante, donk li kapab ba w enflasyon an kèlke sòt. Donk pral gen anpil goud sou mache a e pa gen dola k ap vini. Donk li pral ba w fenomèn to de chanj la. Dola pral apresye pa rapò a goud la. E otomatikman ke dola apresye pa rapò a goud la, enpòtasyon se pa sèlman gazolin, enpòtasyon an li pwodui alimantè, li tout pwodui nou pa ka fè nan peyi Dayiti, li prè de 4 milya de dola ameriken. Donk tout pwodui sa yo pral ogmante kanmenm. N ap siyale ke malgre minis komès ak endistri peyi Dayiti an, Ricardin Saint Jean te di l ap voye enspektè nan stasyon sèvis yo pou anpeche mache nwa, ebyen nan plizyè ponp esans nou vizite mèkredi 8 desanm 2021 an, tout rete fèmen ak gaz ladan yo, y ap tann vandredi 10 desanm nan pou yo kapab reyajiste pri yo. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens. Vwala yon sitiyasyon trè konplike. Donk demen vandredi a, se pral aplikasyon e desizyon sa ke yo pran. N ap raple ke gazolin nan, li pral vann apati de demen 250 goud, ansyen pri a se te 201 goud, e ogmantasyon an vin de 49 goud. Dizèl la, dyezèl la oubyen gazòy la, li li pral 353 goud, ansyen pri a se te 169 goud, sa vle di yon ogmantasyon de 184 goud. Epi kewozèn nan, ki te ki pral 352 goud, ansyen pri a se te 163 goud, yon ogmantasyon de 189 goud. E tankou Renan Toussaint sot di l, enben p ap genyen chanjman nan pri transpò an komen an. Donk, gen anpil reyaksyon n ap swiv pou ou. Lòt pwen nan aktyalite a, ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC, w ap swiv yon pwogram an lang kreyòl ayisyen. Enben, varyan Omicron nan kontinye fè aktyalite kòm dènye tip kowonaviris ki frape lemond jiskaprezan. Lèzetazini, kote Inivèsite John Hopkins rapòte prèske 200 000 nouvo ka pou jounen madi 7 desanm nan, nan sèlman pi gwo otorite lasante yo bay ameriken yo yon konsèy pou yo rete veyatif menm nan moman kote kantite vaksen yo ogmante epi gouvènman an deside yon entèdiksyon vwayaj kont peyi kote yo te detekte nouvo varyan pou la premyè fwa. Nou pral gen detay avèk Lionel Desmarattes. We are equipped and prepared to fight the Omicron variant head on. Pandan Madanm Rochelle Walensky, direktris Sant Ameriken pou Kontwòl avèk Prevansyon Maladi a, CDC, t ap bay yon pwen de près madi 7 desanm nan, li fè konnen varyan Delta a responsab pou 99 pousan nouvo ka kovid 19 nan peyi a. Li mete ansanm avèk lòt otorite lasante ki nan ekip k ap jere pwogram anti-kovid gouvènman an pou l mande piblik ameriken an pran pasyans pandan espesyalis yo ap chache konnen plis bagay sou varyan Omicron nan ke yo te dekouvri pou la premyè fwa nan peyi Afrik di Sid nan dat 24 novanm pase a. Pandansetan, sou 50 eta k fòme Inyon Amerikèn nan, 19 rapòte yo dekouvri prezans varyan Omicron nan lakay yo. Men, espesyalis yo prevwa kantite sa a pral ogmante rapidman nan moman ameriken yo ap kontinye goumen avèk yon pandemi ki sanble gen lavi di depi yo te dekouvri premye ka kovid la nan eta Washington an janvye 2020. Direktris Walensky deklare, n ap site, Nou dwe pase alaksyon ansanm jodi a pou n jere enpak gwo kantite ka nou konstate aktyèlman yo, kote majorite a se Delta, epi nou dwe prepare nou pou posibilite kote kantite ka Omicron yo ta ogmante, fen sitasyon. Menm si rechèch ap fèt 7 sou 7, 24 sou 24 pou konnen jiska ki degre vaksen ki egziste deja yo efikas kont varyan Omicron nan, direktris Rochelle Walensky, pi gwo espesyalis nan maladi enfektyez la Ozetazini, Doktè Anthony Fauci, mete avèk lòt responsab pwogram anti-kovid gouvènman Biden nan pou yo bay ameriken yo konsèy pou yo kontinye respekte konsiy baryè ki deja fè prèv yo nan lit pou limite pwopagasyon kowonaviris la. Se tès kont maladi a, kenbe yon lis ki gen sou li moun ki te gen kontak avèk nou, distansyasyon sosyal avèk mas nan figi nou. We are equipped and prepared to fight the Omicron variant head on. Dènye mo a se pou direktris Rochelle Walensky ki di, n ap site, Nan yon moman kote n pa konnen twòp bagay sou varyan Omicron nan, nou twouve nou jounen jodi a nan yon pi bon pozisyon lontan pase kote n te ye ane pase a. Nou ranmase konesans avèk esperyans pandan nou t ap jere lòt varyan kovid yo, tankou varyan Delta a. E jounen jodi a, nou genyen aladispozisyon nou plis konesans syantifik, plis zouti ak plis opsyon pou n trete maladi a. Fen sitasyon. Lyonel Desmarattes, Lavwadlamerik, Washington. We're actively taking steps to stay ahead of Omicron. Mèsi Lyonel Desmarattes. Donk, dosye kowonaviris la kontinye rete nan mitan aktyalite a, sitou avèk nouvo varyan sa ki rele Omicron nan. Lòt pwen nan aktyalite a, demen se pral kou danvwa somè sou demokrasi sa ke Prezidan Joe Biden ap òganize. Demen, l ap kòmanse bonè a 8 è e se Prezidan Joe Biden k ap pran lapawòl pou l pou l kòmanse sesyon an e imedyatman aprè, imedyatman aprè ke Prezidan Joe Biden pran lapawòl, ap gen sa yo rele yon sesyon plenyè. E a 11 è 45, yon pèsonalite ki te nan aktyalite a anpil, men sèjousi ke nou pa tande anpil, se Juan Guaido. Juan Guaido, daprè nòt ke nou resevwa nan Depatman Deta, se m ap ba nou enfòmasyon ke nou jwenn nan nòt ki soti nan Depatman Deta konsènan e gwo somè sa a, nou konnen ke Depatman Deta jwe yon gwo wòl ladan l, enben se Juan Guaido ke yo prezante kòm prezidan pwovizwa Venezuela. Epi nan dezyèm jou a n ap gen sekretè jeneral Nasyonzini an e li menm an palan de Antonio Guterres ki ap la, donk gen plizyè figi entènasyonal k ap la nan e gwo rankont sa e n ap raple tou genyen genyen e pa egzanp Samantha Power ki se administrasyon USAID ki li menm l ap prezan tou epi Inyon Ewopeyèn tou ap la donk avèk anviwon avèk anviwon 100 patisipan k ap soti nan sektè politik la men tou k ap soti tou nan sektè e sosyete sivil e ot. Donk gwo randevou a se e se pou yon somè 2 jou demen 9 epi vandredi 10 desanm 2021. Mezanmi mete mas ou, m ap mete pa m, epi konsa mas mwen a pwoteje w, mas ou a pwoteje m. Wi, atansyon pa kapon, mèt kò veye kò, granmoun pa jwe, e se tout bon. E fò nou veye zo nou, se pou nou pran, respekte les gestes barrières, epi pou nou kapab yonn pwoteje lòt nan anviwònman nou, n ap pwoteje moun nou renmen, e moun nou renmen ap pwoteje nou. Se sa k fè ke m pa janm fatige pou m di nou, mete mas ou, m ap mete pa m, konsa mas mwen ap pwoteje w, mas ou a va pwoteje m. E nan kote tou gen imigrasyon, kote nou anpil moun e nan Meksik, yo menm tou fò yo mete mas yo, paske se konsa pou yonn pwoteje lòt. An palan de imig, nou pral pale de imigrasyon, nou gen kòm dabitid mesye Jean Robert Philippe, enben gen otorite meksikèn yo ki kontinye ap transpòte imigran k ap viv nan Tapachula, eta Chiapas, nan lòt eta nan moman pwogram pwotokòl pwoteksyon migran yo, an palan de MPP ou MPP, e li antre an aplikasyon lendi ki sot pase la. Anbasadè peyi Dayiti nan Meksik, an palan de Hugues Monplaisir Féquière, ede nou konprann atravè mikwo Jean Robert Philippe. Jean Robert Philippe, ajoute pou nou non. Alò, Jacqueline, sa n ap di, se pa sèlman Tapachula, non, kote ki gen imigran ki sanse ap vin chache rantre Ozetazini, oubyen ki sèvi avèk fwontyè a. Se paske Tapachula se zòn ki sanse sou fwontyè avèk Gwatemala, ki se prensipal pò dantre ke imigran ki soti ke se swa nan Amerik di Sid, e tout kote nan Amerik di Sid, epi nan Amerik Santral la, se pò sa yo itilize ki gen fwontyè avèk Meksik pou yo antre, e se la ke Tapachula ye. Men Tapachula jodi a, li anba yon gwo pwa, paske imigran yo anpil, e tout imigran sila yo gen yon sèl objektif, se mete tèt vè le nò. Men Meksik li menm tou, li gen yon lòt obligasyon ke, an akò, an akò avèk otorite ameriken yo ke l genyen, se kijan l kapab limite kantite imigran k ap monte sou fwontyè, k ap vin sou fwontyè a. Paske akò, anfèt, pwogram MPP a ki prevwa ke tout imigran ki rive sou fwontyè a vin mande azil, ebyen Etazini gen plizyè fason l kapab fonksyone avèk yo. Youn ladan yo se retounen yo pou yo ta al tann o Meksik. Ebyen avèk sitiyasyon sa a, otorite meksiken yo kounye a yo nan yon lòt pozisyon, yo oblije pran imigran yo, evakye kantite posib ke yo kapab, men pa voye yo nan direksyon nò, men voye nan lòt eta, yo seleksyone 10 eta pou akeyi imigran an atandan yo konn sa ap fè yo. Youn ladan yo, se posiblite, se yon dekrè ke gouvènman an oubyen gen pou l pran pou li kapab legalize estati moun sa yo, men dosye nò la, dosye direksyon nò a oubyen dosye fwontyè Etazini an, li toujou sou tapi a, menm lè daprè anbasadè Hugues, sa l fè nou konnen, li di n ke se yon dosye ke moun pa ka touche paske imigran ki gen pèmi nan men yo pa ta dwe ale sou fwontyè a. Men an atandan, sa pa anpeche ke otorite meksiken yo kontinye ap mete imigran ayisyen avèk lòt moun nan bis pou transpòte ale lòt kote. Genyen lontan depi plizyè douzèn otobis chaje avèk imigran ki soti nan Amerik Santral, Kiba, Ayiti ak Venezuela kite eta Chiapas, patikilyèman vil Tapachula, pou pran direksyon lòt eta, daprè konsta ajans nouvèl Reuters avèk yon militan fè. Anpil nan imigran sa yo gen lontan depi y ap tann nan Tapachula, Chiapas, tou pre fwontyè avèk Gwatemala pou eseye regilarize estati imigran yo. Pifò pami yo se moun ki kouri kite peyi yo akoz vyolans ak povrete ak espwa y ap jwenn refij Ozetazini. Sa pa gen lontan, yon gwoup imigran, pami yo Ayisyen ki t ap viv nan Tapachula, te pran wout la apye akoz pa t gen ase otobis pou te transpòte yo lòt kote. Nosotros dejamos allá en estadio olímpico porque no hay suficiente bus para llevar Ricardo nosotros Pierre, en la ki se yon capital. imigran Entonces, ayisyen, deklare, Nou pati kite stad olenpik Tapachula a poutèt pa t gen ase otobis pou mennen nou nan kapital la. Donk nou deside mete fen nan soufrans nou ak dòmi andedan stad la. Lòt rezon an, nou pa genyen lajan pou n kontinye peye lwaye, donk se sa k fè nou pran direksyon nò pou n kapab jwenn travay. Imigran ki transfere nan lòt eta yo resevwa yon pèmi ki valab pou 1 an e ki kapab ede yo jwenn travay epi sikile nan peyi a. Anbasadè Ayiti a o Meksik, Hugues Monplaisir Féquière, k ap reponn kesyon Lavwadlamerik, ap pote plis presizyon sou sitiyasyon imigran yo. Avèk kat sa a, ou gen dwa travay, ou gen dwa nòmalman mache nan tout Meksik. Se sèl kote yo pa ta renmen wè w, se lan zòn fwontyè nò avèk ki fè fwontyè avèk Etazini. Yo pa ta renmen wè w ap eseye travèse, paske depi yo jwenn ni w la, la yo pap gen pitye pou ou, yo pa gen le chwa, y ap oblije depòte w. M vle Ayisyen yo konnen ke, tankou pa egzanp, si yo voye w nan leta de Jalisco pa egzanp, lan yon vil ki dan leta de Jalisco oubyen Querétaro oubyen eta du Mexique oubyen Michoacán, nenpòt kote, ki lan 10 eta ke yo seleksyone yo, nou vle fè yo konnen ke yo chèche kowòdone avèk envestisè e antrepriz ki nan zòn nan pou yo chèche djòb pou yo, genyen djòb yo gentan ap tann yo, genyen tou ke djòb yo bay e yo pèmèt yo, antrepriz yo prete yo kòb pou yo ta lwe kay, pou yo etabli yo. Sa vle di ke nou wè gouvènman Meksik la fè efò pou Ayisyen yo rete Meksik paske fò m di w sa, mendèv ayisyen an trè apresye o Meksik. Pou kounye a, poko gen anpil imigran ki vin fè demann azil sou fwontyè Etazini pataje avèk Meksik. Jean Robert Philippe, Washington. Donk Jean Robert, nouvèl aplikasyon MPP a oubyen MPP a, se yon bòn nouvèl pou Ayisyen yo, yon bòn nouvèl pou Meksik, yon bòn nouvèl pou Etazini? Yon bòn nouvèl petèt pou Meksik, petèt li kapab diminye tan presyon sou do Etazini, paske olye ke tout imigran sa ap vide sou Etazini, jodi a imigran yo sanse ap rive sou fwontyè a pa konn gout. Donk, gon pakèt imigran ki te deja sou fwontyè a deja. Donk, imigran sa yo, se yo ki pami lè premye k ap rive nan fwontyè a. Donk, detay sa yo, n ap gen yo pandan semèn sa a avèk premye gwoup la. Meksik li menm, li petèt soulaje Etazini lè fè ke li chache kenbe imigran lakay yo, lakay li e distribiye yo, voye yo lòt kote olye ke pou yo mete tèt Ozetazini. E pou migran Ayiti yo, bon, omwen pou le moman, pandan 1 an, imigran ayisyen ki pa ta kapab ki, oubyen ki poko kapab rive sou fwontyè a, si se sa yo gen kòm objektif, ebyen pou le moman yo gon soulajman, omwen yo gon pèmi travay nan men yo, yo kapab chèche travay, yo gon kote pou yo rete, an atandan ke yo konnen kisa yo vle fè avèk lavi yo. E donk Jean Robert, nan moman n ap pale la kounye a, e kesyon de karavàn yo, genlè gen pa gen karavàn kounye a. Paske se dènye tan m te wè anpil karavàn, te gon premye ki te derape, yon dezyèm, yon twazyèm. Apre sa, te gen yonn ki te kase tèt tounen. Donk, nan enfòmasyon w genyen, pou le moman pa gen karavàn ki sou wout la. Jan nou ka di a wi, te gen yon total 4 karavàn. Kontrèman avèk tan pase yo, tankou ane 2017, 2016, lè karavàn yo te konn fòme nan Amerik Santral la, ebyen, e nan tan dènye, nan tan ki pase la yo, karavàn yo te fòme o Meksik menm, e patikilyèman nan zòn Tapachula, kote ki te gen yon gwo konsantrasyon imigran ki soti nan Amerik di Sid avèk Amerik Santral la. E la karavàn, 4 karavàn sa yo te fòme a, men otorite Meksik yo te jwenn yon fason ke yo dejwe karavàn sa yo, sa yo fè, yo tann karavàn yo nan wout e yo pwomèt yo ke y ap ba yo papye, y ap ba yo kat rezidans, pou yo, a kondisyon yo kite karavàn nan. E anpil imigran ki pa dwe fè tèt di, yo te aksepte, e se konsa karavàn sa yo kraze an miyèt mòso, yo pa janm rive a destinasyon, gen ki rete nan wout ki pa janm, e dènye dènye a, se, donk se te katriyèm nan, ebyen mesye sa yo te pran desizyon yo retounen ankò nan pwen dorijin yo ki te Tapachula. Mèsi Jean Robert Philippe. Si gen yon moun ki popilè nan Meksik, enben se mesye Jean Robert Philippe k ap bay nouvèl tanzantan sou kesyon Meksik, e gen anpil moun ki renmen enfòmasyon sou imigrasyon, trè natirèlman. Donk, Jean Robert, mèsi. Donk, n ap retounen demen avèk yon lòt paj sou imigrasyon, sitou avèk yon fokis sou Meksik. Ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC, w ap swiv yon pwogram an lang kreyòl ayisyen. Mwen se Jacquelin Belizaire. Nou konnen nan peyi lakay ann Ayiti, kafe fè pati de kilti nou. Lè w leve lematen, enben fò w bwè yon bon tas kafe. Gen moun ki di ke a kafeyin nan gen yon ti pwoblèm, sepandan Marilus ap ba nou ke, ap di nou ke gen benefis tou. Sa pa gen lontan, nan vil Peken, ki se kapital Lachin, kote anpil moun renmen bwè te. Se nan vil sa a chèn Starbucks la, ki vann kafe e ki baze Ozetazini, louvri pi gran boutik li. Boutik sa a chita sou yon sifas ki mezire 2700 mèt kare e li anplwaye plis pase 400 moun. Malgre popilarite boutik la pa chita sèlman sou avantaj sante kafe gen ladan l, gen yon nouvo etid ki fè konnen avantaj sante ki genyen nan bwè kafe se bagay ki endiskitab. Robin Poole nan Inivèsite Southampton di bwè kafe gen kèk gwo avantaj, tankou li diminye risk lanmò akoz yon seri maladi, mwens risk pou w mouri ak maladi kè oubyen maladi serebwovaskilè, e li diminye risk pou yon moun devlope maladi kè an premye lye. E pou w jwenn rezilta sa yo, avantaj maksimòm nan se lè w bwè 3 a 4 tas kafe pa jou, dapre Robin Poole. Espesyalis yo te analize rezilta 201 etid ki te fèt sou avantaj kafe genyen. Chèchè nan fakilte medsin Inivèsite Southampton yo jwenn ke lè w bwè kafe, sa diminye risk pou w devlope dyabèt, maladi nan fwa, demans, sa vle di twoub mantal grav akòz afeblisman fonksyon entelektyèl ou, e menm kèk tip kansè. Sèl eksepsyon ki genyen, se pou fanm ansent oubyen sa yo ki predispoze pou yo sibi pwoblèm zo kase. Òm de syans yo siyale rechèch la te fèt sèlman sou kafe e non pa sou sa ki mache avèk kafe yo. Se pa ni sou sik la, ni siwo a, biskwit, gato oubyen patisri yo. Robin Poole di nou ta egzòte tout moun ki deja gen abitid bwè yon kantite kafe modere byen antandi, apeprè 3 a 4 tas kafe pa jou, nou egzòte yo pou yo jwi kantite kafe sa a, men yo dwe eseye fè sa yon fason ki pi bon pou lasante ke posib, paske mesaj estanda sou lasante yo toujou valab pou lòt bagay ki mache avèk kafe yo. Pi gran benefis ki genyen nan bwè kafe se nan lit kont maladi nan fwa a. Donk, chèchè yo ap planifye pou yo fè yon tès klinik pou itilize kafe kòm yon tretman pou siwoz di fwa. Mèsi Marie-Luce Pierre, nou prale tout dwat nan Miami, se te bèl bagay mezanmi. Loyalty, se te yon bèl seri nan Miami, Florid. Sandra Lemaire te prezan. Yon seri televize ayisyen ap fè gran debi li sou rezo gwo konpayi teknoloji ameriken Amazon an 2022. Reyalizatè avèk ekriven an se ayisyen yo ye. Aktè ki jwe ladann yo menm se yon melanj de ayisyen, latino-ameriken avèk ameriken. Ekriven seri a, Samuel Vincent, se moun Site Solèy. Fason m antre nan pwojè a un petit peu, se pat vrèman sa ke m te sipoze fè, se à partir de Robbie te gen yon premye script ke l pat renmen epi l te montre m li and then l mande m opinyon m, m di ah I don't really like it, so he said well, I'm like m try, m ap eseye dèfwa. Lè m ap eseye eksplike li, then he's like, okay, so show me. So I'm like, okay, so I take the challenge. M di, okay, m ap just ekri pilot la, and then you will see what I'm talking about. So m ekri pilot sa, so m just sot gade a la, du commencement à la fin, li emèveye de sa l wè a, epi li di, you know what, hey, where's the next one, where's the next one? So, li te pran mwen petèt, paske nou te oblije ale rapid, nou te gen pandemic lan, and then we wanted to do it, we wanted to film it at the same time. So, I would say it took me a good 6 months pou m fè, pou m ekri 14 epizòd. Seri Loyalty a santre sou lavi Travis Jones, ke zanmi li bay ti non jwèt T. Misye se yon jèn trafikan dwòg ki ta renmen gen yon karyè tou kòm atis. Se Stevenson Jean ki jwe Travis. Li se moun Okap. M panse se yon bèl, se yon bèl night, ou konprann, nou bezwen sa kòm Ayisyen. And yeah, like you rocking the Toussaint Louverture, you know what I'm saying? It's royalty, it's royalty and loyalty. So I'm happy to be here, you know, and you guys gonna get a chance to see something different. Ou konprann, like, w ap gen chans pou wè yon bagay ki diferan. Yeah, it's a revolution. N ap kontinye revolisyon an, so. Miss Haiti 2015, Cédina Alain, jwe mennaj T a nan seri a. Eksperyans lan te vrèman bon, te gen tout sòt d'emosyon, eksperyans lan te bèl, li te stresan, it was unreal or surreal, paske m pa t ka kwè ke m te ka fè pati de yon gwo mouvman tankou Loyalty. Nan premye epizòd seri Loyalty a, nou fè konesans avèk pèsonaj prensipal yo. Sou yon bò genyen trafikan dwòg yo avèk pwòch yo epi sou lòt bò a genyen responsab lapolis yo. Kako Bourjolly jwe yon detektiv lapolis. Mwen menm mwen jwe yon polisye, yon polisye de karyè nan Precinct lan. Mwen se yon ayisyen nan fim lan, of course, men mwen se yon polisye ameriken e mwen gen yon dosye ke m ap veye. Mwen nan DEA, sa vle di m ap goumen kont trafikan dwòg nan fim lan, m ap goumen kont tout vagabon, m ap mare yo. E se sa, epi m se youn nan liy istwa Loyalty yo, e ki vin finalman tout vin rankontre apre. Men vrèman se yon bèl eksperyans. Pami lòt vedèt ayisyen ki parèt nan seri a, nou jwenn Flav, Fantom, epi Gazzman Couleur, chantè premye vwa gwoup Disip la. Jan m te asosye avèk pwojè sa, se Robbie. Robbie is a friend and de vieille date, un ami de vieille date. So m panse ke m panse premye vide, Robbie se youn nan moun ki toujou fè videyo ansanm avèk mwen, misye choute 2 videyo ansanm avèk mwen. And not only that, ou pa ka di Robbie non. Se pa Ayisyen sèlman ki jwe nan seri televize a, genyen Latino-Ameriken avèk Ameriken tou. Pou Ayiti, w ap kapab gade l apati premye janvye sou Tande, yon nouvo app ayisyen. Depi Tapi Nwa a nan Loyalty nan Miami, mwen se Sandra Lemaire pou Sèvis Kreyòl Lavwadlamerik la. Mèsi Sandra, e tande non sa, tande n ap genyen pou nou retounen sou li, Sandra genyen pou l prezante nou aplikasyon sa yo rele tande. Epi nou ta renmen di w ke an Almay jodi a, enben rido yo tonbe sou 16 ans de règne Angela Merkel kòm chanselye peyi Almay, ranplasan nan rele Olaf Scholz. Donk se yon nouvèl è nan peyi Almay avèk Angela Merkel ki make listwa de la politik amerikèn, m ta pral di amerikèn, men politik ewopeyèn oubyen politik entènasyonal. Mezanmi, se la nou mete fen nan pwogram nan. Se te yon plezi, kòm dabitid, pou n te sèvi w. Mèsi Demarat, mèsi Rob Maclean, mèsi Vasco Volarich, epi mèsi tout moun, Jean Robert Philippe. Mwen se Jacques Belizaire. Bonswa. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou ou bonswa tout moun, non pa m se Fouco n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine, babay! M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir.